Bonjou, bonjou timoun, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete tout nou anfòm pou maten an ki se 2 nevyèm mwa 2024 la. 2022 mwa, m ta konn kiyès. Se Aristotle Mabòt Lotto 5 ki rantre lakay nou avèk yon nouvo videyo pou maten an. Maten an ki se 2 a, premye bagay nou fè kòm toujou, kòm abitid, n ap mete dat. Maten an ki se 2 nevyèm mwa 2024, ban mwen ti zoom kameraman. 2 nevyèm mwa 2024 la, ok timoun. Maten an ki se 2 nevyèm mwa 2024 la timoun, ok. Ok, n ap pati pou boul sa. Nou pral fè yon bagay trè senp, n ap fè videyo a yon lòt fason kounye a, ok. N ap pati. Boul Florida n ap pati. N ap bay boul Florida. Pouf, n ap bay Florida apa, epi Georgia apa. N ap bay Florida, New York apa, epi Georgia menm apa. Ok. Lè sa a, tout moun ap ka fè kòb yo nan fason yo pi renmen. Ok. N ap pati pou Florida. Non, ann bay Georgia avan. N ap pati pou Georgia. Ok. N ap pati. Georgia. Ok. Premye boul nou gen pou Georgia, nou gen boul sa ki se 23 32 pou Georgia. Ok. Apre 23 32, n ap gen 09. 09 pou Georgia. Apre 09, n ap gen 39. N ap kite, nou ta bay 28 nan, n ap kite 28 la. Pou Georgia, boul pè. Pou Georgia, n ap bay boul pè sa ki se 2 0. Toujou pou Georgia, 2 0. Epi 88. Sa pou Georgia, ok. N ap fè tèt lòt ansanm avèk 4 epi 7. Sa tèt lòt. N ap fè yon sèl grenn maryaj. Ok, m ap fè yon sèl grenn maryaj, n ap fè rès yo. 39 09 pou Georgia. Nou menm n ap fè rès yo. Ok. N ap pati pou Florida. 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 N ap pati pou Florida. N ap pati pou Florida, ok? Florida. Pou Florida, n ap bay Florida, n ap bay 12 21. Apre 12 21, n ap bay 4, 24, 24 42. Apre 24 42, n ap bay, apre 24 42, wi, paske 23 a bon toupatou. Paske 23 a bon ni nan Florida, ni nan Georgia, 23 a, ok? Nou konn sa m di a, timoun? Ok? Apre sa, n ap bay grenn boul sa ankò ki se 52, ok? Boul pè, n ap bay boul pè ki se timoun, 88 bon toupatou, timoun. Epi 55. Sa pou pati Florida. Ok? N ap fè tèt lòt la pou nou. Tèt lòt, n ap fè tèt lòt la pou nou. N ap fè tèt lòt la ansanm avèk 6 epi 2. Ok? Timoun, nou plase majò, timoun, ok? Bye bye. N ap wè talè, timoun, nan nouvo videyo. Abòne, pataje, like.